Ale tan sipe, n ap dongoye, yon gòl, yon zanma, machann piman pa grate chouchoun, FBPGL, fè bagay pou gen lajan. Byenvini sou sizyèm pati du Startopis ke nou kreye pou nou di w ke nòmalman ou kapab fè biznis, ou kapab kreye biznis apati de yon telefòn, apati de peu de mwayen ke ou gen nan men w ke nòmalman ou kapab nòmalman kreye paske vrèman vre aktyèlman mond lan bezwen moun ki kreyatif e ou kapab avèk vag e anplè teknolojik sa ou kapab nòmalman kreye biznis sa nou vin di w nan FBPGL fè bagay pou gen lajan ale tan sipe n ap dongoye se salitasyon nou machann piman pa grate chouchoun se slogan nou FBPGL fè bagay pou gen lajan se platfòm ke nou kreye pou ou pou nou kapab di w nòmalman ann avanse jodi a nou pote sizyèm pati du Startopisme lan pou ou kote nou pral pale de 3 tèm ki vrèman enpòtan nou pral pale de elevator speech nou pral pale de pivote e nou pral pale de kopye so tout tèm sa yo nan biznis yo vrèman enpòtan men avan nou kòmanse nou pap pa manke salye yon seri de sponsor ki vrèman la pou ede nou nou gen avèk nou Tam Jiji Store Online www.pwodwi pou lave men w otomatikman wap jwenn yo sou www.tamjiji.com epi depi New Jersey si w bezwen kremas nan tout Ozetazini tcheke yo nou kite nimewo telefòn yo pou ou yo se kremas kreyòl yo gen tout kantite kremas ou kapab bezwen pa boutèy pa galon pa bokit e nou gen avèk nou depi Kanada pikliz kreyòl ki egzakteman la kap bay pikliz pa bokit pa bokal pa sachè eksetera eksetera e nou gen Pretty Naya Boutique se yon lòt store online ke yo menm tou ou kapab tcheke yo pou bèl medam ki bezwen bèl rad. So, ann ale nou pap pran twòp tan nan men w pou nou di w ke FBPGL li menm li pote koze pou ou, FBPGL pote bagay pou ou jodi a. Nou pral pale de 3 tèm sa yo ki vrèman enpòtan ki se pivote e speech, elevator speech, pivote e ankò kopye. Ann al nan entwodiksyon, n ap tounen pou plis detay. Nou tounen apre entwodiksyon, men avan menm n ale pi fon, n ap di w konsa ke FBPGL se yon platfòm ke nou kreye sou www.fbpgl, w ap ka wè tout sèvis nou ofri, nou bay kou, pa egzanp kou sa w ap gade se yon kou gratis e kou sa li sètifye pa Udemy, se yon kou de moun ki reyisi deja ke nou pran, nou fè l an kreyòl pou ou menm, ou kapab jwenn de bon konteni pou lè w ap kòmanse biznis ou, pou fè biznis ou. So, se sa nou fè nan FBPGL. Nou genyen yon marketplace ke ou menm si ou gen pwodwi ou ka mete sou Facebook tou, si ou bezwen lòt platfòm pou jwenn plis moun pou vann pwodwi, ou ka ale sou www.fbpgl.com pou mete pwodwi sa yo sou fbpgl.com. E epi nou gen fòmasyon nou bay, nou gen sit web ke nou kreye, nou gen booster ke nou booste biznis yo. So sa vle di nan FBPGL nou fè yon pakèt bagay. Si w bezwen kontakte nou, nimewo telefòn nou se la, ni pou Etazini, ni pou Kanada, ni pou Chili, w ap nòmalman wè nimewo telefòn sa, w ap kapab kontakte nou. FBPGL fè bagay pou nou, pou w gen lajan. An nou rantre nan detay. Elevator speech. Elevator speech, premye tèm nou pral pale de li, kisa k elevator speech? Ebyen, elevator speech, se lè w kòmanse biznis ou an, lè biznis ou an, li menm li fòme, li gen yon ekip, ou kòmanse gen pwodui ke ou kòmanse vann, ebyen, oubyen sèvis ke ou kòmanse vann, ebyen, ou dwe bezwen yon elevator speech. Kisa k yon elevator speech? Ebyen, yon elevator speech se ansanm de mo ke ou konpoze pou ou pale moun de biznis ou an. Men, elevator speech, gen diferan tip de elevator speech e gen diferan tip de moun pou w pale de biznis avè l. Pa egzanp, ou gen zanmi w ka pale de biznis avè l, ou gen fanmi w ka pale de pwojè w la avè l, ou gen moun ki nan antouraj ou kapab pale de pwojè w la avè l. Men, si w al nan yon konferans pa egzanp, ou gen yon mentor, yon moun ke w ap swiv, epi pandan w rive nan konferans, ou jwenn opòtinite, sèl grenn opòtinite sa pou pale avèk moun nan pandan w nan yon asansè, e pou w wè moun sa nan asansè sa avèk ou, ebyen fò w fè yon elevator speech pou w kapab eksplike moun sa egzakteman an peu de mots kisa biznis ou an ye. Ebyen m pral eksplike w egzakteman kisa ou kapab fè pou w fè elevator speech. Jan m di w la, elevator speech, ou kapab kòmanse konvèsasyon avèk peu mo, se pou yon moun ki vrèman enfliyan pou li, pou prepare yon elevator speech, etidye elevator speech la, pou pale de pwojè w la. Zanmi w yo, ou kapab fè yon elevator speech pou yo. Pa egzanp, zanmi w yo, ou gen anpil tan, ou kapab pale yo de pwojè w la, ou kapab di yo, eksetera, eksetera, fanmi w, eksetera. Men, nan yon moun ki konkrè, yon moun ki bezwen ede w, yon moun ou ta renmen pou l ba w yon konsèy, yon mentor, so w ap fè yon elevator pitch, pou ke elevator speech sa li menm, li kapab ale pou moun nan, pou moun nan jwenn enterè. Pa egzanp, si ou gen yon platfòm, pa egzanp, mwen menm ki gen yon platfòm, epi mwen rankontre avèk, pa egzanp, yon prezidan oubyen yon gran enfliyan nan biznis, epi m ta renmen eksplike l biznis mwen, ebyen, an peu de mots, men sa m ap di l: Bonjou mesye, non pa m se Jude, mwen gen yon platfòm. Epi m kanpe la. An peu de mots, mwen gen yon platfòm. So, moun nan li pral fè ke pou moun nan sisite enterè nan konvèsasyon w ap fè avè l la. W ap di, oh, ou gen yon platfòm, ki platfòm? Fè moun nan poze kesyon. Epi w pral di, mwen gen yon platfòm ki rele FBPGL. Kisa FBPGL fè? Pou kontinye konvèsasyon. Ebyen, FBPGL se yon platfòm ki fèt pou ede jèn antreprenè aprann fè biznis, pou pale de biznis e pou fè yo gen moun ki gen biznis deja, ba yo push, ba biznis yo push, e nou gen nan platfòm sa yon marketplace. So, an peu de mots, ou gentan eksplike tout pwojè a. Ou kapab di l konsa tou, FBPGL se yon platfòm prèske menm jan a marketplace Facebook. Ou gentan ba l yon ide an, Facebook gon marketplace, ebyen FBPGL tou li menm li gen yon marketplace kote nenpòt moun ka gete nenpòt pwodui, li te mèt se chokola, li te mèt se cheve, li te mèt se yon kamera w ap vann, li te mèt se rad, eksetera. Ou ka ale sou www.fbpgl.com e nan marketplace sa, ou kite pwodui w lan. Ebyen, se sa ki yon elevator speech. Men si w ap pale avèk de zanmi w, ebyen, w ap ka ba l plis detay sou pwodui w lan oubyen sou sèvis ou a. Monchè, m gen FBPGL, men ki moun ki ladan, men sa m fè deja. W ap pale plis paske w gen plis tan. Men yon moun ki kapab ede w, yon moun ki mentor, yon moun ki enfliyan ke w ta renmen eksplike pwojè w la, fò w fè yon elevator speech. E elevator speech la, jan m di w la, li a kout tèm, li a kou de mo, li a mwayen de mo e li a anpil mo. So, dezyèm bagay n ap pale de li, nou pral pale de pivote. Pivote, kisa k pivote? Ebyen, lè w ap fè biznis ou an, fò w kapab pivote. Sa vle di fò w kapab chanje bagay yo, fò w kapab vire gidon machin nan pou w mete l sou yon lòt bò, e fò w kapab vire gidon moto a pou w mete l sou yon lòt bò ou wè k ap bon pou ou. Pa egzanp, mwen menm, sa gen 2 zan m te kòmanse yon ti pwojè ki rele Zeris Koleksyon, ebyen mwen wè l pa mache, mwen kareman vire volan an, mwen vire l sou yon lòt bò paske m wè biznis sa se pa pou mwen e mwen p ap ka kontinye ladan, li p ap rantab, m p ap fè kòb. Ebyen, nan FBPGL, ou menm k ap fè yon biznis, ou wè ou kòmanse avè l, pa egzanp, nan moman sa si w t ap vann rad, ou wè ke rad p ap rapòte anyen paske tout moun nan konfinman, moun yo pa vrèman nesesite pou y achte rad, ebyen chanje gidon depol. Se marketing ki gen nan moman an, se vann pwodui virtyèl yo, vann videyo, vann sa w genyen, ebyen se sa yo k ap mennen nan moman an, ebyen se yo menm pou fè, paske se yo k ap mennen nan moman an. Lè w se yon antreprenè, fò w kapab pivote, pivote bagay yo, pa gen mal, anyen de mal nan pivote, okontrè w ap akeri eksperyans e w ap ka viv le jour de jour de sa ou menm ou fè. Fò w kapab pivote. biznis ou an, fò w kapab pivote pwodui w lan, fò w kapab pivote sèvis ou a, chanje, mete sou li, si w wè w ka mete sou li, mete sou li, si w wè w ka retire sa k pa bon, retire sa k pa bon, e si w wè w ka soti ladan l nèt li p ap rapòte w anyen, se soti ladan l nèt ke li p ap rapòte w anyen. Ebyen nou rive nan twazyèm pati an ki se kopye, pa gen anyen de mal de kopye. Facebook te kopye platfòm chinwa a, so li kopye pratikman, m bliye kòman platfòm sa rele, yo kopye platfòm WeChat, Facebook kopye WeChat, Facebook pran tout sa WeChat gen, li kopye l, li vin avè l an Amerik epi li fè masifikasyon. Ebyen Instagram li menm li kopye Facebook, Pinterest li menm li kopye, LinkedIn kopye, ebyen tout moun kopye tout moun. So, ou menm ki kòmanse yon startupis, ban m di w, ou kapab kopye. Menm si w ap kreye, men ou kapab kopye e au fur et à mesure, lè w ap kopye, w ap ka jwenn yon orijinalite, paske se nan kopye ou jwenn orijinalite. Tout biznis kopye, tout moun kopye. Ebyen se sa ki FBPGL la, fè bagay pou gen lajan. Nou sou tout platfòm yo, Facebook, FBPGL, Instagram, fè bagay pou gen lajan, Twitter, fè bagay pou gen lajan, YouTube, Zeris Collection, epi w ap jwenn tout videyo nou yo, w ap jwenn tout fòmasyon gratis ke nou bay ki sètifye pa des formateurs Amérique latine. E pa egzanp, m ap ba w non misye, ou kapab al tcheke l, misye rele Frick Martinez, misye ki bay kou sa ki vo on pakèt lajan ke mwen menm m ap ba w li gratis ti cheri, pou ke ou menm ou kapab nòmalman fè biznis, pou w kapab aprann fè biznis, pou w ka gen konesans de biznis. Ann al nan twazyèm pati entwo, ann al nan twazyèm pati videyo a, n ap tounen. Twazyèm pati videyo a se challenge. Ann al nan challenge lan, n ap tounen. Pew, pew, pew. Pew, pew, pew. Hold up. Wait a minute. It's a chopper. It's a chopper. Hold up. Wait a minute. It's a 22. Challenge nou gen pou jodi an se focus, focus, focus. FB.